Jezi. Nou sonje frè, nou pèdi batay o non de Jezi. Nou pèdi batay o non de Jezi, nou pèdi batay. Bati kan zonbi. Non men! Woy! Kote moun yo? Moun yo gen ale? Woy! Tande pitit mwen. Nou pral ka manbo si wi. Nan fè yo kite. Ou konprann sa m di w la? Paske moun yo pa ka soti la pou m wè yo kale mwen rè. M pa manje nèg la men m pa manje fanm nan. Moun sa yo pa ka djab pase. Moun sa yo pa ka gen ti bagay sa m tande ap priye ti rele. Pitit mwen, si n ap manje yo, n ap pran yo, n ap dechouke yo. Nou pral ka manman, manman Jibrit. Nou pral ka manman Jibrit. Manman Jibrit ap ba yo sou de ti chèz. Manman Jibrit konn sa k pral fè pou nou pitit mwen. Ou pa vin leve. N ap pran yo, n ap manje yo. Nan bitasyon an, mwen rele woy. An ki yon moun pou pran lame an non nan men tan m ba la gason. M tande yo gon pastè k rele pastè Mackenzie. M ap pran yo, m ap mare yo. Yo kase minèt mwen an, y ap peye ni. M ap vann yo, swa sèvi dyab la, swa li fè sa l konnen. Wè nèg la, m ap pran zonbi nèg la, m ap mare grenn li, m ap mete l nan simityè pou m ap fè zonbi nèg la okipe fanm nan mwen menm jan. Manbo jijit pa banm gason. Mache w pa manbo jijit. San m pa pran nèg la, fi an ap sèvi dyab la. M ap chanje non l pasa pasa dolote kotiskita fantastik la mata ono disi tolo pase libre se libreman meta meta fè dye te kou te fè kò. Gen bagay fò di, gen bagay ou dwe konprann, gen bagay ou dwe rale. Men m tounen la menm, m pa kapab, m pral fè manbo jibrit mwen menm pou mwen si m pa ka pran. Si m pa ka pran de ti pinèz sa yo met anba yo mwen menm. Mwen wè si manbo jibrit pa ka ban m sa sou de ti chèz, mwen menm mwen menm si m pa ka pran ti sa yo mwen menm mete la mwen. Nou pral ka manbo jibrit, lè n rive n ap fè manbo jibrit di tout bagay pou nou nèt. Pou nou pase la gen bagay pou nou fè, gen bagay pou nou di. Ou dakò wi? Ann ale gason. Lese pase libreman, n ap pase nan dlo a, se yo k bay kote pou nou pase, se yo k gen pou pase w. Nou pral nan mouda yo la dlo, met dlo, fè nou wè yo jan nou vle ok. Met dlo, se yo k bay, se yo k pran, se yo k rele, se yo k vini, se yo k pran. Nou pral nan mouda tout nèg yo lòt bò a la mesye. Manbo Jibri, nou lakay ou, n ap vin lakay ou, n ap vin chache sa n konnen Manbo Jibri. Ou ka manbo jibri, ou konnen depi ou pral rive ka manbo, ou pa ka bat nenpòt ki jan, ou pa ka fè nenpòt ki jan. M rele, m rele, m rele, m rele, m rele, m rele, manbo jibri do, gen nan Bondye o, m nan lakou a, m nan lakou a, m nan lakou a, m vin chache de ti pinèz o, m nan lakou a. M nan lakou a, m nan lakou a tonnè, m nan lakou a, nou vin chache de ti pinèz o, n ap fè yo kaka, n ap fè yo sezi, n ap mare yo boul grenn nèg la, n ap pije l, n ap pran fanm nan, n ap fè l sèvi dyab la, n ap fè l tounen zonbi, n ap fè l sa nou vle, m konnen o, manbo jibri, ou ka. Nou pral rive ka manbo a. Nou pral dèyè yo fò nou pran yo. Ban m mande basay. Pasa pasa dolote kontiskita fantastik la mata ono disen twa baltasa lese pase libreman lesi pran en A tout badjo kranm nan manbo. Nou nan lakou a nou nan pòt la. Nou konnen si n antre nou pa fè sa yo, nou gentan konnen nou pap ka antre. Ou ka panse se lòt moun ki vin fè pa ka pase okenn dyab avè w. Ou konprann? Nou la manbo. Atansyon! Hey fout! Santi gen moun nan kay la la. Wi manbo se nou la, nou la, nou la, nou poko wè nou, nou la. Hey fout! Santi gen moun nan kay la la. Gen granmoun la hein? Gen granmoun? Kiyès ki nan kay la la? Kisa nou bezwen? Hey! Sa nou bezwen? Wi manbo nou la, nou la, nou la. Hey gason! Sa gen la gason pa m? Hey! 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 Manbo, m pa bezwen pase kat pou mwen, m gentan konnen w bon, m konnen w bon nan tout bagay, ou konprann sa m di w la? Nou la ayiti. M konnen w bon nan tout bagay. Manbo ban m di w bagay. Vin dèyè de ti grenn la. M al kon yon lòt manbo pou yo te ban m yon bagay pou yo pran e kaka k voye. Ou konprann manbo? M konnen kou m pa nan pase kat, w ap ban m yo sou de ti chèz. Gade fanm nan m bezwen pran l, m bezwen ban m yon pren pou m pran fanm nan pou m fè l sèvi dyab la, epi nèg la pou m fè l tonbe zonbi. M pa gen pwoblèm, ou konnen sa k gen lakay. M konnen. Konnen sa. Pa gen pwoblèm sa. Wi, m konnen sa. Ban m randevou kilè pou m vini. Ou vin lakay. Ok. Ou vin anba Byoristil la. Ok granmoun. Se la pou nou fè tout bagay. Ok granmoun. Konnen sa byen. Yes. Ok. Ay chou. Ay. Ay. Yes manbo. Li va delivre w. vini. Monchè, m ap vini, wi. Wi, mi sa. Ou pran ti dlo mwen avan tout bagay. Wi, mi cheri. E kòman se? Bondye nou an gran, Bondye nou an fidèl. Pandan ke mwen ap sòti la, m al wè sè a, e m jwenn de mesye ki trase yon lang atè a, devan pòt la, pa deyò. Devan pòt la, wi. Epi Bondye gentan pete fyèl yo pou yo kouche atè a. M sèlman lonje men m pwononse sou yo. Apre sa, m kontinye ale. Lè m rive, m jwenn sèvant lan grav anpil, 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 anpil. Sa vle di ke legliz la nesesite anpil priyè. Pandan ke m kòmanse priye, m kòmanse ap priye ak sèvant la epi move espri. E move espri a vini nan tèt li. Li fè m konprann se lwa nan bitasyon manman l ki te reklame pou sèvi l. Men Bondye nou an fidèl e nou ranpòte laviktwa kanmenm. Lè m kòmanse priye, fè tout sa l kapab, li goumen, li frape kò l atè, nou chase l o non de Jezi. On moun k ap frape, on moun k ap frape. Wi, se kiyès? Frè Jekidi. Frè Jekidi? Wi. Ah, ok, frè. Bondye beni w pastè. Kòman w ye sèvitè? Mwen byen pastè, ou menm? Ak Jezi mwen anfòm wi. Chita banm fè yon kòl Madanm nan la. Bondye beni w pastè. Sèvitè, kòman nou ye? Fanmi an. Kòman nou ye ap kite? Konsa kwaze kwaze ki di m pa wè w menm non. Bon nou la madan pas. Ti aktivite ki pran devan nou, nou ta nan ti aktivite travay. Jis nou pa gen tan pou nou vini nan asanble a. Bon, ou konnen sèvitè w pa bay aktivite travay yo plis enpòtans ke sèvis Bondye a, ou konprann? Donk, lè travay la gen tan li, epi sèvis Bondye a gen tan l tou, ou konprann? Ou konnen deja yon jan ènmi an li menm, l ap itilize dè estrateji, ou konprann? Donk, pou l wè si la, si la lage nou atè, ou konprann? Men, Dye pi fò, sa vle di ou dwe bay tan w pou travay Bondye a, e konsa nan lè ou ba Bondye tan w, E konsa li menm se konsa l pral beni w frè pa m. Ok mèsi bokou madan pastè. E sèvitè m ta di w e m konprann sa vle di ke travay la li enpòtan men nou pa bliye tou la parole de Dieu fè nou konnen nan Matye 6 33 li di se pou nou chèche premyeman wayòm li avèk jistis li. E tout bagay yo ap vini kòm de li. Nou bezwen travay konsa nou pa ka abandone oubyen nou pa ka kite asanble a paske se tout n ap chèche la prezans de Dye, n ap chèche pen an vre. Sa vle di jounen an si w kòmanse travay a 7 è, w kòmanse travay a 8 è, depi w rive fè 4 è edmi, 5 è, ou dwe panse a jou sèvis la. Sa vle di ou bezwen toujou fè efò pou nan sèvis yo paske Bondye ap pwoteje w ni fanmi w. Ok pastè. Il fo ke w bay Bondye tan tou. Dakò. Sak fè w kapab imajine gen moun lè yo gen pwoblèm, lè timoun yo malad, Bondye kanpe l ap gade paske moun nan pa bay tan l pou afè Bondye. Jan ke w pran Bondye, se konsa tou Bondye ap pran w. Ap ede m. Wi, se konsa Bondye ap ede w. Men il sifi ke ou toujou mete w an aktivite pou travay Bondye a kapab mache. Paske jodi a tan vrèman, vrèman egzajere. Ènmi an ap travay maten, midi e swa. Menm jan nou bezwen pen pou nou manje, ebyen Jezi Kris te di avèk ènmi an. Jezi Kris te di nou pa ka viv avèk pen sèlman, men nou bezwen pawòl la tou pou nou kapab rete an lespri, pou nou kapab toujou ap sèvi. Ebyen ok pastè, mèsi bokou, mwen tande tout konsèy yo. Jis ebyen nou deplase tou wi, paske nou pat vini pou nou te rete, nou pat wèw, epi nou pase lè a. Sèvitè nou vrèman kontan. Donk, ok nou espere n ap rewè ankò, pa bliye toujou vin nan sèvis yo alè, salye madanm nan pou nou, salye timoun yo nou. Ale avèk Bondye sèvitè. Bondye avèw sèvitè, n ap rewè, salye madanm nan pou nou. Dakò. Sèvitè, kòman w te wè sèvis la frè? Monchè, gras a Dye, sèvis la t ap mache nòmalman. Ah non, bagay serye. Bagay nòmalman, e legliz la ap avanse tou. Men sèvitè, mwen menm di w la, bagay yo konsa yo ye, monchè, Oh, sèvitè Bondye a. Pastè, Bondye beni w. Epi se lakay ou n ap ale la wi. Wi, se lakay ou m ta prale paske nou gen bagay pou nou pale. Ebyen se kounye a ansanm avèk sèvitè a m di ke bon m rive wè w, paske yè m pa wè w nan sèvis la, m di bon m rive wè w. Mezanmi, pas kòman madanm nan ye, kòman tout moun ye? Yo poko pran eleksyon. Wi, frè m. Wi, sa vle di se enpòtan paske Bondye nou an tèlman gran. Mwen anpil pawòl sou ministè sa. M tèlman te bezwen l. Anlè do kay la bèl. Misye te toujou konnen gen ti van, zòn nan tou vrèman gen bon jan van. Sa k fè nèg. Wi, nou oblije pa al rete lavil, nou rete nan zòn andeyò pou bon van ka soufle sou nou. Dèfwa nou te moute la ak madanm nan, monchè, fò m di w sa, e nou santi nou byen. Mwen pa di m yè non, sa te gen silvouplè? E pou sèvitè ou konnen, pa rapò avèk ministè yo, ou konnen nou gen plizyè ministè n ap jere pou Bondye. Kout fil ke m te resevwa yè, kote m t al nan yon rankont avèk kèlke lidè nan asanble a, nan ministè yo, epi jisteman, e sa k fè m t al lakay ou la jisteman, m te ka eksplike w ke m gen pou sòti pa rapò avèk yon lèt ke m resevwa pou m ale di kote de Lafrans, nan yon ministè pou m al preche yon semèn de konferans, epi m te di fò m al kote w, jisteman m ka kite asanble a. Responsablite ou pran lakay Bondye, nou pa ka sèvi ak an dezòd. Ou jwenn afirmasyon? Wi, pastè. Oh, Bondye fidèl, pastè. Bondye fidèl. N ap priye. Bondye fidèl, Bondye fidèl, Bondye fè gras. Dat n ap tann konsa, sèvitè wè kòman Bondye fidèl. Tout bagay fèt nan lòd, avèk disiplin. Antouka, mon reveran, m kontan anpil, m kontan anpil ke Bondye ap fè travay li. Ministè a, se kòmsi ou te la, n ap fè tout sa n gen pou n fè nan volonte Bondye avèk pwisans Sentespri. Mwen espere sa, paske Sentespri a li k ap gide nou. E pa kesyon de mwen, men il sifi ke yon òm ki reprezante, Bondye ap kontinye itilize l, li menm poko itilize nou. E m di aswete yon gwo travay, paske m konnen Bondye li menm m ap sèvi a, se li menm m ap sèvi. Amèn. Menm jan l ap deja gen kontwòl vwayaj mwen. E sa k pi enpòtan, menm ni madanm mwen tou, pou yo ta vwayaje ansanm. Amèn, amèn. Bondye fidèl. Sa vle di, menm jan n ap vwayaje avè m, m panse n ap toujou rete avè m nan. Bon, m ap gentan manke w, wi, mon reveran. M ap gentan manke w. Se konsa. Menm si w pa la fizikman, men espirityèlman, m konnen w avèk nou. N ap kenbe nan telefòn, n ap pale. Bondye ki donk, Bondye avè nou, e si m vrèman kontan. Kontan, mon reveran. Nou pa p rete, non. Nou pa p rete, n ap pale dimanch. N ap pale dimanch nan sèvis la. Mwen kontan, e m kontan ankò. M swete nou siksè nan. Ok, mon reveran, bon vwayaj. Mwen sèvitè Bondye a, Bondye avè nou. M espere ke Lesenyè ap kenbe nou. Amèn. Bon travay dan Lesenyè. Ke Bondye beni nou. Pè yo gade mwen nan bouch mwen, yon move tan pase li voye m jete. Pè yo gade mwen nan bouch mwen, yon move tan pase li voye m jete. Ayayay, m santi granmoun k ap vin la. Ou wè m tonbe a. Ayayay, se pa jou a m boule. Ou wè m tonbe a. Se pa jou a m boule papa, bezwen mwen kote a. Ayayay manman. Pè yo gade mwen nan bouch mwen, yon move tan pase li voye m jete. Woy! Ay, gason pa m. Ay, manman. Ay. Woy, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, gen pwoblèm, manman, gen pwoblèm. Gason. Gen pwoblèm. Gen bon randevou, vi. Wi, manman. Ou konnen, a, ou konnen, manman, ou konnen, se yon bon m ye, se yon kankan m ye, ou menm se yon manbo m ba w, respè, ou vin chache ankò. Paske se lakay ou gen bagay. Bezwen fòs, manman, paske ou konnen de ti egare sa yo, yo pran pòz se yo menm ki konn tout bagay ki genyen, yo gon vye levanjil y ap preche, yo gon vye bagay y ap pran kòmandan tout sa k fè m pa ka pran manman. M sonje, m sonje w te pran m. Kote twou te pran? Kote twou te pran pou pastè Etienne mande w pastè a? Moutre m non manman. Wi, moutre m pa vle wè. Wi manman. Ay manman. Ban m ba misye de bra. Pase yo gon foli levanjil. Yo gon foli levanjil nan kò yo. Ayayay. Ayayay. l ap met zonbi, nèg la ansanm, men fanm nan vann nèg la. Fanm nan pran fanm nan vann nèg la, manman. Ou konprann? Ban m sa w pran mwen, manman, pou m ale, ou konprann? Fò m al tann li pou yo pase yon bon derespektan avè m avan, en. Menm ti pati fanm nan yo fè kouri. Yo fè ti pati fanm nan kouri. Rele, se te gran fòs ap pran fòs, se bra mare dèyè bannann yo. Ayayay! Vatikan! Gen bagay! E ka granmoun ou ye la? Bon kou! Kote mache vit la rale mennen vini an, li pa la? Ou konnen ki te travay w ap fè granmoun, fò w kòmanse frape yo byen. Ou konprann? Ou nou di anm sanm medam sanm sanm. Atitou! Pou la mayi tansyon nou. E granmoun nan kay la. Ay Vatikan! Ayayay manman! Wouyy! Atansyon! Ou ta prè la lò te vivan. Wi, pale vre pou w pa granmoun nan. Kounya ou ta prè. Mal bon, mal bon mande mayi latibonit ban mwen. Bannann! Manman, konbyen w ap vann mwen zonbi sa a? Vann mwen non, vann mwen. Ayayay. M ta pran mèt mwen te yon zonbi, l pran yon zonbi bò katedral. Ok, manman, di m sa w ap di m nan. Nou gentan pran de. M pa konn si se vwazinay, si se vwazen. Ayayay! Gen bagay! E sa k fè m renmen vin lakay ou? Kenbe la manman. Sa yo pa timoun non. Wi, yo pa timoun menm, menm m konn sa m ap fè pou yo. Genlè pastè a. Pastè k rele Kensi a, ma Kensi a genlè li menm k ap ba ou ye. Ou konprann? Wi, yo pa moun, m ap fè yo moun. Lè nèg la nan men l ap konn si yo pa moun. Lè l konn li moun. Gason? Wi madanm, manman. Yo cho, yo cho, yo cho, yo cho. N ap vide dlo sou yo. Yo cho, n ap fè yo frèt. Yo cho. N ap fè yo frèt. Se bagay yo cho. M pral eseye. M pa eseye. E pa fè m konnen w kapab wi manman. Wi. Ok manman. Yes granmoun. Ay. Byen manman, ban m sa w ap ban mwen an ou ale paske ou konnen mwen menm. Ban m al dechouke moun sa yo. M konnen w prale lwen. Wi manman. Ou wè sa? M ap ba ou sa. Sa, m ba ou sa. Ok manman. Vwala minwi, lendi. W ap pike l devan pòt ou. Sa w wè, pa pale. Pa di anyen, se a fò veye pou je wè, bouch jòlde. Ok. Lè w fini, w ap tounen vin kote m. Wi, manman. Epi sa k pase. Yeah. Men sa. Kenbe Vatikan, kenbe, kenbe, kenbe. W ap kenbe l. Se de grenn je nan tèt ou. Pa kraze. Ok, manman. Pa fè anyen. Ou vin pale. Mete l yon kote. Byen ale. Chak jou al gade l. Al gade l. Depi l kraze. Depi l kraze. Konnen pou fè dife a tete l. Ou fè dife a tete l. Anben manman m pa prete non m ale. Voye m ale. Kote avyon, kote avyon manman. Pa voye w ale. Voye m ale granmoun. Pa pale, pa pale, pa pale, pa pale. Voye m ale, voye m ale, voye m ale. Alelouya, alelouya. Adye. Nan pwoblèm ou ye a Bondye voye n vin di w li pa bliye w. Donk pa dekouraje sèlman kwè nan li, li va delivre w.